M chita la m ap reflechi, m pa gen zen pou nou non, men m ap reflechi. Avèk yon seri de chanèl nan YouTube ki monte, k ap mete yon seri de titre pou fè moun gade yo epi se manti y ap bay. Manti, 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 manti. Ou konn tande manti? Manti y ap bay. Yo jis mete tit lan pou fè moun tande, kouri vin gade, vin ba yo view, men li pa gen anyen ladan l vrèman vre. Sa yo mete yo pa janm tande l nan devlòpman sijè ke y ap fè a. Mwen di yon moun sa. Nan pwogram Biden nan, w aplike pou yon moun Ayiti. Ayisyen p ap travay nan imigrasyon. Men yo konn tout sa k ap pase andedan imigrasyon. Yo pa bezwen konnen sa k ap pase, yo di w konsa, oh pwogram Biden nan bloke. Ki pwogram Biden ki bloke? Mwen menm m ap di w sa. Si m aplike pou ou, se pa mwen menm ki rele w, ki di w konsa ke men sa k pase nan pwogram nan, li p ap ka kontinye. Si w tande yon moun Ayiti ap pale anpil oubyen nan radyo, nan rezo sosyo ap pale anpil, di pwogram nan bloke, fèmen bouch moun sa, de abòne avèk moun sa paske se yon moun li pa renmen w. Li pa renmen w, se dekouraje l ap dekouraje w pou w pa fè yon jan pou w ta lage kò w bò isi an. Dèfwa moun nan k ap pale a li menm se paske li gen pwoblèm ak gouvèneman l pa ka rantre ki fè ke li menm li pa al chache avantaj pa l pou l rantre. On moun ki pa gen avantaj pou l rantre, ki gen pwoblèm avèk gouvèneman, èske w panse moun sa ap janm dakò pou l wè ke peyi lanfè sa a ou kite l, ou sòti ladan l? Kote ke lè w ap dòmi ou pa konn si w ap leve nan maten. Kote ke ou pa konnen lè ou voye timoun nan lekòl èske l ap tounen. Lè w pran lari a w al chache lavi èske w ap tounen lakay ou. Menm tanporèman ou kite peyi an se yon pakèt bagay li ye. So m ap di nou ankò, a bon entendeur, salut. Si ou gon moun lòt bò ki ranpli yon papye pou ou nan pwogram Biden nan, li pa rele w pou l di w konsa pwogram nan bloke, pa okipe moun k ap pede pale anpil. Paske gon pwogram Biden bloke vrèman vre. Se pa Biden ki bloke pwogram nan non. Se pa Biden, eskize m. Gon pwogram nan bagay Biden nan ki bloke vrèman vre. Men sa k bloke a, se yon pwogram pou moun ki te anba pon Texas. Se moun sa yo, Biden te mande pou yo te kite moun sa yo rantre. Lè moun sa yo fin rantre, y a tcheke background moun sa yo, y a tcheke pou yo wè èske moun sa a te konn fè krim nan peyi l. Moun yo di non. Florida reponn li di non, sa p ap fèt. Mwen pa kont yo. Paske, imajine w nou gen tout bandi sa yo, tout kriminèl sa yo, k ap antre anndan kay moun de nos jours, k ap fè krim, k ap tiye moun, k ap tiye polisye, k ap tiye avoka, k ap tiye tout kalite moun yo jwenn, komisè gouvèneman, k ap tiye yo pa bezwen konnen prezidan lakay yo. Lè yo fin tiye moun nan, Ou wè yo chita, yo pran tèt moun nan, yo pran bout pati nan moun nan y ap manje. Èske yon kriminèl konsa w ap antre kite l rantre lakay ou? Ban m verite a. Yon moun konsa e pa pou mennen envestigasyon pou wè si moun nan nan ki zen l te ye. Lè w pran pakèt moun sa yo, pakèt polisye CIMO sa yo, ki te nan 509, ou whatever 9 yo te ye a, ki met ansanm, ki pale nan radyo, ki fè konnen men sa yo pral fè prezidan, e yo touye prezidan an vrèman vre. Lè w pran kriminèl sa yo, w ap kite yo antre nan peyi an, ou konn kisa y ap vin fè bò isi an? E pou yo kloure yo dèyè a. Bon menm Sendomeng pa t sipoze, te sipoze mete moun sa yo nan blacklist pou yo pa rantre lakay yo. Kriminèl konsa, lè w wè yo fè krim nan lakay pa yo, y ap vin lakay ou se pouri y ap vin pouri lakay ou. Wi. Mwen menm mwen vote 100 pou 100 avèk li pou yo moun sa yo pou yo pa kite yo antre Ozetazini. E se pa Ozetazini sèlman non, tout kote gen lapè, moun sa yo pa kite yo antre. E pou nan, bon, ay jan Ayisyen renmen pouten, pouten ap kite nou antre. Jan nou renmen bouzen, al goumen pou bouzen. N ap pale Ameriken mal, n ap goumen pou n rantre kay Ameriken. A poukisa nou pa rantre kay Putin? Ameriken fè nou anpil mal vrèman vre. M pap janm di l pa fè nou mal. Li fè nou mal jis nan zo. Men kiyès ki koz li fè nou mal? Ameriken oubyen nou menm? Se nou menm ki koz ke Ameriken rantre lakay nou li fè nou mal paske nou gon bann, yon bann restavèk. Nou gon bann dirijan visye. Nou gon bann dirijan domestik. Se pòch yo sèlman yo wè. Ou pa tande Lambert te monte nan televizyon, nan radyo. Li di konsa, oh, se te madan Manigat ki fin, oubyen se te kiyès ki te fin prezidan, oubyen Jude Celestin. Kounye a la, yo vini, yo vini, yo di konsa, ah, e l ap ri ankò, wi, oh, se Martelly. Se Martelly ke yo vle. Alò, ou nan Sena kòm prezidan Sena, ou pa ka kanpe pou di non! Pou yon fwa l jwenn kòb nan pòch li, yo mete ti pa l la nan pòch li. Enben, pitit ou wè sa w fè, w ap peye l sou tè a. Ou manje lajan ayisyen, w ap peye l sou tè a. Ayiti se chango l ye. Yo di depi w manje lajan chango, w ap peye chango. Men pa fatige w. Ou pa peye l, pitit ou ap peye l. Pitit ou pa peye l, pitit ou ap peye l. Paske Ayiti se yon tè glise l ye. Ou pa fè l pase mizè. Ou pa mete moun deyò lakay li. Kounye a w mete nou deyò lakay nou. Epi n ap pale ameriken mal. Ameriken pa bon vre. M pa kont nou. Men pa vin lakay li. Si nou ap pale l mal, sa nou benyen vini fè? Ret mouri dèyè a? Ameriken ouvè pòt li. Larisi ouvè pòt li. M wè nou plis kouri dèyè Ameriken ke nou kouri dèyè Larisi. Pou ki rezon? Larisi ouvè pòt li pou tout moun pou vini. Bon, Ameriken li menm li di w konsa ke fò w fè aplikasyon pou yo ba w 2 zan. Larisi pa ba w 2 zan li menm. Li ba w citizenship. Al jwenn Larisi. Mwen m t ap kontan ale. Menm moun ki isit tou k ap pale Ameriken mal, m t ap kontan ale paske ou pa konnen kisa yo gen anba dwèt yo. Mwen m pa, m pa, nou te mèt di m ap defann Ameriken, wi se pou m defann Ameriken. Paske kounye a la, m fè plis tan Ozetazini ke m leve an Ayiti. Se Ozetazini k manman m, se la k papa m, se la m fè edikasyon m, se la m fè yon pakèt bagay. Se la m fè pitit, se la m posede byen. M pa posede byen nan peyi Dayiti. Paske si m t al posede yon byen nan peyi Dayiti, yo t ap manje m. M te gen yon vye kay mwen te fè avèk yon mouche, mwen menm ki depanse plis kòb nan kay la, li te di m konsa ba l papye a. Pou m pa t mouri, m te ba l papye a. Enben, kounye pou l manje l. Paske m pa pral rete Ayiti. Zo m se Ozetazini l ap rete, l pa pral Ayiti. M pa pral mouri Ayiti, e la m ap mouri. Si se yon nursing home y ap lage mwen pou yo maltrete mwen jan yo vle, epi lè m fini, depi kò a fin mouri, m pa mele. Nou pale twòp. Pandan n ap pale, nou pa konnen ke vizaj nou toupatou. Ou malere, w ap joure. E tandi ke vizaj ou nan tout lari, w ap joure, epi lè fini kounye a la, w ap vin mande viza ameriken. Ou deja konnen w nan tout sa k pa bon, monchè. Ret lakay ou, al mande viza pouten. Al mande piten viza, pase li bay tou, li menm li pa bay viza, li bay citizenship. Al lakay li, al mande l, pase l ap ba ou. Sitou kounye a li bezwen. Al lakay li, ale. Mete fi sou ou, mete gason sou ou, ale. M di nou, nou menm Ayisyen, nou sanwont. Nou p ap fè peyi, n ap fè pòch. N ap fè pòch. Nou bezwen yon gason tankou Séide avèk Muscadin pou n mete de twa lòt moun sou kote yo pou nou kapab fè moun sa yo travay Pòtoprens avèk yon seri de fi k ap monte sou rezo a, envite gason pou y al fè kidnape yo. N ap peye konsekans lan. Bondye fè m konnen Theriel Thelus pa jwe tou. L ap mete nou sou, l ap mete nou nan televizyon pou tout moun wè nou. Tout moun ap wè vizaj nou. Nou mèt te mete kaboul, on jou kon, on jou kanmenm fò nou retire kaboul la pou yo jwenn ki moun nou ye. Nou mechan. Pouki ou menm ou pa ka ale w ap dekouraje lòt la? Kite lòt la pran chans li. Kite l al pran chans li. Kite li pran echèk li pou kont li. Pa mete bagay nan tèt moun yo silvouplè. Kite moun yo viv. Ba yo yon chans pou yo viv. Ba yo yon ti chans pou yo pase nan lavi yo. Kisa w vle yo fè? Kisa w vle pou yo fè? Malgre yo te rete nan peyi yo, yo pa pran kanntè, konbyen tan yo fè yo pa pran kanntè jan y ap pran kanntè a gogo a? Kisa nou fè? Nou met zenglendou pou mete yo deyò, nou boule kay paran yo, yo gon vye machin nou pran yo, yo gon vye travay nou anpeche yo al ladan l, nou anpeche timoun yo al lekòl, nou anpeche timoun yo mache, nou kraze peyi an, yon sèl bagay, yon seri de bandi sòt! Ki pat janm al lekòl men lè la di ka ou te fè reto. Ki kote? Nan ki zòn ou te fè reto? Lè w ap pale bouch ou sit, m pa konn si se tout pye sitwon ou mete nan fèy bouch ou, ou deja wè ke ou se yon moun ki pat al lekòl. Kou w ap pale, ou nan gang, se yon sèl bagay. Se lè w te fè, e lè w fè reto, wi nan gang ou fè reto. Se nan gang ou fè reto, ou genlè konprann. On bandi gen lavi long. Ou pa tande sa 2 mesye yo te di? Lè w se yon bandi, se 2 kote ki pou ou. Se prizon oubyen lanmò. E lanmò a li menm li pi vit pase ke prizon an. Lavi bandi pa long. Ou bandi jodi, w ap kale lestomak ou, demen si Dye ve, Ti Magali pase, oubyen yon polisye pase, yon polisye tankou mesye Seyid. Yon komisè tankou mesye Seid pase li mete w tèt anba. Ou vin lakay li ou vin chache, li mete nan men w. Si tout moun te konn fè sa, lè yo vin lakay nou, nou mete nan pla men yo, yo t ap sispann antre anndan kay moun. Isit Ozetazini, moun pa ka antre anndan kay moun konsa. E tout moun gen zam. Ou konn kiyès ki gen bagay pa al lakay li, lè w parèt, l ap fann tèt ou. E depi l fann tèt ou anndan kay li a, leta pou li wi. Sa w t ap fè anndan kay li? Yo rele sa self defans, ou defann tèt ou anndan kay ou. Se pa chita n ap ranmase lajan nan men bandi, bay bandi zam, bay bandi bal. Epi tou, m ap mande nou yon bagay. Èske nou janm mande Kote pakèt zam sa yo yo sezi a, kote yo fè avèk yo? Kote Lafontan fè avèk pakèt zam sa yo ki sezi an? M tande y ap mete, y ap, yo, tout sa yo fè, y ap mete, y ap mete, y ap mete anbargo oubyen pou yon seri de moun pa rantre nan peyi etranje. Men moun sa yo nou menm Ayisyen, kisa nou fè avèk yo? Yo la toujou. Y ap fè zam rantre, y ap fè kokayin rantre nan peyi a. Men li lè Ayisyen pou nou kanpe. Tankou mesye an t ap di avan yè, ke pou nou pa, pou Ayiti pa touye yon Rwanda, pa tounen yon Rwanda, men genlè se sa k ap pase. Paske pèp la yon lè li rete l fatige. Li fatige. Li fatige paske kounye a depi yon moun pale avèk yon jèn ti gason, yo di l nan gang. Moun nan pa gen anyen avèk moun nan, yo di l nan gang. Se konsa bagay la fèt kounye a la. Si w wè moun nan anndan gang nan, wi l se yon gang. Men ou pa ka gen nan kont avèk li, ou konnen l pa nan gang. Ou fè touye l. Ou pa wè mesye Kafou yo? Ou pa wè sa k ap pase yo? Pou jan yo fè ti mesye yo vole. Pou jan karavàn sa te pwisan Kafou. Pou y ap touye yo grenn pa grenn. Se sa yo fè y ap peye. Se pitit moun yo touye nan Kafou y ap peye pou li. E yo fèk kòmanse peye. Peter ranje kò w pase bagay la ap vin sou wout ou. Ranje kò w l ap vin. Ou pa bezwen pè, l ap vin sou wout ou. Ann sispann fè yon seri de bagay, ann sispann fè mechanste nan peyi Dayiti. Lontan moun te konn di ke yo pral yo pral Jeremi pou y al pran medsin, yo pral voye yon poud sou moun. Kounye a yo pa bezwen voye poud sou moun nan. Yon sèl bagay yo just di konsa ke, oh, pitit ti gason sa li nan gang. Epi pou yo boule w. Pèp ayisyen mechan! Mechan! Ou wè moun ap mache nan lari a pitit li, ou di konsa ke se zonbi li ye, se lougawou li ye, ou met dife sou li. Arete l! Mennen l bay komisè a. Se pou sa gen leta. Ou pa ka deside ou menm pou fè jijman pa ou. Ou pa menm konn moun nan menm. Ou boule yon inosan menm. Menm. Ou boule yon papa, ou boule yon manman, yon frè, ou boule yon kouzen, ou boule yon pitit, ou boule yon tonton. Pou granmesi. Moun sa ki te leve men, li te di konsa ke ann met dife a, moun sa yo te dwe met dife pral sou li tou. Bagay la se kif kif li ye. Se lontan, yon moun ta di w ka yo flanke yon bò, yon kalòt bò isi a vire lòt bò a. M pa kwè gen moun ki fè nan bagay sa vre. Non! Se pawòl nan bouch li ye. Lè yo bay moun nan yon kalòt bò isi, li menm, lè yo ba l yon kalòt avèk kat ti dwèt, li menm li ranmase 10 dwèt li, li mete l nan sèl ponyèt, li remèt lòt moun nan kalòt la. Pa okipe moun k ap blofe w. Pa okipe moun k ap blofe w. M toujou di nou sa, le salut est personnel. Pa janm di w pa kriminèl nan vi w. Yon moun rantre anndan lakay ou, li vin touye fanmi w, si w menm ou ka jwenn pou touye l, ou touye l. Lè sa w konnen ke ou plase w nan menm klas ak moun nan, ou pa kriminèl non. Sa pa vle fè w kriminèl non, ou se yon fè sèl defans. But ou fè reyaksyon. Pa di m konsa ke o moun ap antre anndan lakay ou, l ap fè yon seri de bagay, ou kapab vanje tèt ou, ou p ap defann tèt ou. Manti w ap bay, ou nan manti. Ap di o Bondye a fè pou ou. Se sa Bondye pral fè pou ou a. Kisa l ap fè pou ou? Li pa ba w de men, li pa ba w librabit. E pou sa l ba w librabit wi, pou defann tèt ou. Li ba w de men, li ba w de pye pou travay, pou manje, pou pa chita sou kont moun. Pou pa chita tout tan pou w ap di envoie moi. Pou pa chita tout tan sou moun pa voye 5 goud ba ou, ou pa manje. Leve kò w, met kò w nan lari a, al chache lavi w. Se konsa bagay la ye. Ou konnen mwen menm lè m kòmanse pale dèfwa m on ti jan pèdi nan pale a. M pale, m pale, m pale. Enben gon moman k rive fò m fon ti kanpe, sa w di? Hein? Fò m fon ti kanpe. Egal se sa m te vin fon ti pale nou menm Ayisyen k ap tande. K ap tande emisyon sa a jodi an la. Pa bliye, pataje li avèk zanmi w sou YouTube, sou WhatsApp, sou YouTube, sou WhatsApp, sou Instagram, sou Facebook, sou TikTok. Tout kote ou ka jwenn mete yon ti bagay ladann. Paske fòk nou fè mesaj lan pase. E nou menm tou, se pou nou abòne avèk chanèl la pou nou ka jwenn plis bagay. Eseye abòne epi fè zanmi nou abòne avèk chanèl la tou. Pa bliye pataje l kèlkeswa kote nou ye a, pataje, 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 pataje. Ok? Renmen m tou, paske lè nou renmen mwen, lè nou renmen emisyon m fè a, nou ban m plis kouraj avèk fòs pou m pote lòt pou nou. Se te Mrs. P56 ki t ap pale avèk nou an. I love you guys. Bye bye.